nou te pèdi koneksyon. Ou konnen jan teknoloji ye. Nou pa kapab, li pa reliable all the time. So, premyèman, nou vin gen Christianity. Christianity pral enfliyanse kontinan Afrika, ok, depi lan 50 ka 500 zan, 500 CE. Now, lè w ap, pa egzanp, lè w ap etidye sa nou rele church history, istwa legliz. Sa ke ki ansenye ni nan seminè, ni nan divinity school, oubyen religious school, se ke se yon vèsyon of Western history. So, Western history became, right, Christian history. Pandan se tan, yon relijyon ki kòmanse a Wòm, ki penetre an Afrika, menm avan refòmasyon an, menm avan Western Christian vin anbrase Christianity. Men nan textbook sa yo ki sou on church history, li gon gap la, yo silence the African contributions to Christian history. E se yon bagay ki entansyonèl. Premyèman, Christianity is not a Western religion. Christianity is not a Western religion. Many black thinkers, white thinkers hold that perspective. Anfen, Haitian thinkers, non sèlman ke yo di Christianity is a Western religion, that's not true. Yo di ke Christianity as a religion, li was forced to our African ancestors. That's not true. That's not true. Those are the dominant perspectives. Now, early our Christian antecedent have an African beginning. Okay? Africa se youn nan precursor of the Christian faith. An fèt ke sa nou rele the pattern of hermeneutics nan yon seri de tèks nou rele apostolic writings, yo tout kòmanse an Afrik. Yo tout, they were refined in Africa. Menm avan Christianity would find its home in Europe or the Near East. Now, the early Christian historical memory, kapab di ou, was formed on three land masses. Ou gen Azi, Afrik and Europe. Ok? Premyè, twazyèmman, se ke Christianity is not new to Africa. Nor African Christianity began in modern time. Christianity gen yon eritaj ki trè rich nan pre-colonial Africa. Menm avan Ewopeyen yo penetre the continent. Yo anvayi the continent. So, lè ke nou di ke Christianity pa yon relijyon etranj, foreign religion to Africans, we're talking about historical facts. Now, an fèt ke evidans lan, li si tèlman strong, it's unbelievable. Ban m bon, m pral bay on series of examples. Ok? Premyèman, nou gen plizyè biblical parallels, koneksyon ki linked to cultural traditions and religious practices of the people of Africa. Lè nou n ap pale de Nouvo Testaman, dezyèm pati nan Bib kretyen an, or Protestant ni Catholic Christianity, Sen Mak, ki nou ki konnen non a Jan Mark, ki ekri Levanjil selon Mak. Li ekri, non sèlman ke he is known as the founder of African Christianity, Mark, nan ekspansyon Christianity in the first, second century, Jean Mark ale, premye kote l ale, l ale Libya. He brought the gospel to Libya, ki an Afrik. E misye mouri an Ejip. An fè ke Jean Mark, it's also known as the John Mark of Cyrene, or Apôtre Mark, se te premye saint of African Christianity. First. An fè ke, ou pral gon Christianity ki penetre Libya, from there, it's gonna make its way to Ethiopia and nan lòt pati an Afrik. An fè ke, ban mwen share something with you. Yon otè, yo rele Thomas Olden, li ekri yon liv yo rele Early Libyan Christianity. Men sa misye di. Misye di konsa ke Christianity was once a significant presence in Libya. N ap pale peryòd 68 AD to until 643. Ok? N ap pale yon afè de 575 years. La, lè n ap pale de Libya, mezanmi, m pa pale, li enpòtan that we get our facts straight. Let's straighten them up. Libya, ok? N ap pale, Libya share border avèk Egypt, Ethiopie, e sa nou rele Ancient Nubia in modern Sudan. Epi Ancient Darfur, part of Kush, ou gen Chad, ok? So, tout zòn sa yo n ap pale an Afrik, Christianity was there for 575 years, from AD 68 to AD 643. An fè ke Libyan Christianity vin gen afinite avèk sa nou rele Coptic Egypt, yon fòm de Christianity ki devlope an Ejip e an Ethiopia. Ok? Se ke ou gen tout tan sa yo, African people shared Christian values. Christianity became part of their religious tradition. Ok? An fè ke sa nou rele the church fathers in Christianity, in Christian history. Majorite nan yo, sa yo ki pli enpòtan, yo tout se Afriken yo te ye. Ok? Pa egzanp, m ap pale w de Clement of Alexandria, The city of Alexandria in Egypt. Ok? Anpil, nou gen anpil historical evidence ki di ke Clement of Alexandria was born in Egypt. Soti nan Alexandria, Egypt. Se sa fè ke li rele Clement of Alexandria. The great theologian, nou rele Saint Augustine of Hippo, Tertullian of Carthage, Athanasius. Tout mesye sa yo, se an Afrik yo soti, wi. They were all born in Africa. Now, men sa m pa vle egzajere. Sa ke m pa vle egzajere, I'm not making everybody African. This is not what I'm doing. But we're talking about historical facts. Now, m ap pale w, Saint Augustine, for example, ki pral defini Christianity in terms of his body of work, doctrine, Christian theology. Ok? Ou pral gen Athanasius, Origen, mesye sa yo pral devlope yon system of hermeneutics. Hermeneutics se fason ke nou entèprete tèks. Ki pral enfliyanse modern Christian theology, modern hermeneutical interpretation. Yo tout yo envante in Africa. But what I needed to point out is this. Sonje ke lè nou fè remak nan lè ke King Emperor Constantin legalize Christianity, make Christianity the religion of the empire. Se ke, you know, as a political person, as a politician, Constantin pral itilize Christianity for its own gain, right? Men, wi, pati Afrik sa yo, n ap pale zòn sa yo, they were known as Roman Christian, Roman, I'm sorry, Roman Africa. Ok, pafwa, eseye chache mo pa ka twouve. Men, sa pa vle di ke, tankou Alexander Carthage, e a paske yo te Roman Africa, sa vle di ke yo pa t gen ken African values. Se menm jan ke nou gen Sendomeng ki te yon koloni franse. Men èske ansèt nou yo pa t kontinye pratike tradisyon yo, kilti yo, egzakteman? Men w vin gen yon melanj avèk kilti womèn, filozofi womèn avèk African cultural traditions and thought. Now, pa egzanp, ou gen mesye sa yo, jan ke n ap pale an, ki pral defini Christianity. So, Christianity parèt nan kontinan Afrik lan at very early. Ok? And it's baby steps. Nou wè Christianity fleri nan pati nò an Afrik. E li pral yon enstriman ki shape early Christianity. Ok? Pa egzanp, lè n ap gade nan liv Actes des Apôtres, nou gen yon Etyopyen ki te la nan Actes chapitre 8, ke Philip, yon evanjelis, batize. E men misye will take Christianity, ok, to Ethiopia. Jan ke nou di, nou gen Saint Augustine, one of Christianity's most important theologians. Te yon bishop li te ye of Hippo, kote nou rele Aljeri. Ok? Nou pale Tertullian from Carthage. Carthage se present day Tunisie. And of course, mesye sa yo wrote, yo ekri an laten, and lived in Roman provinces of Africa. So, menm lè ke n ap pale de Western civilization, ou pa gen Western civilization without those African thinkers. Ok? So, Western classical, Western civilization is indebted, right, to the contributions of those African scholars. Now, menm avan ke Islam penetre Afrik nan setyèm syèk, nou deja gen yon enfliyans afriken nan kontinan an ki te substantial, very strong. E Christianity make kontinan Afrik. Li make panse afriken yo. Li make tradisyon yo. E li chanje pratik yo in a radical way. So, Christianity kòm yon relijyon of the Roman Empire. Li devni yon relijyon of the empire. So, koneksyon m fè? Li kòmanse a Rome, then made its way to North Africa. Now, sa w pral gen la? An fè ke m sot pale de I mean, Coptic Christianity an Egypt and Ethiopia. I te gen yon wa yo te rele Aksum, A-K-S-U-M. Se te yon wa an Etyopi. Nan katriyèm syèk, ok? Misye itilize power li to spread Christianity in the entire kingdom. An fè ke his entire kingdom was a Christian kingdom. Konvèti in Christianity. E Christianity vin spread in Nubia nan sizyèm syèk. Now, nou menm ki konnen jeyografi afriken, Afrika trè byen, nou pral gen koneksyon pli ta, ok? W ap pale de Ejip, Etyopya, Etyopi, Nubia, avèk Senegal. Ou pral wè Christianity is gonna make its way.